Bonswa, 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 bonswa moun Facebook mwen yo, kòman nou ye, nou anfòm? Bon, non pa m se Carlo Moïse, yon nouvèl veni de YouTube. Men, pa kont, m te gen yon kont YouTube deja. Ou menm ki pa t gade m, ou ka pa rekonèt moun sa. Bon, m se yon jèn ayisyen, m se moun Gonayiv. Pou aktyèlman la m ap viv Brezil. Oparavan m t ap viv Sendomeng. Kote ke mwen se yon jèn ki etidye mayèt konstriksyon, sa nou rele kontremèt Ayiti an, oubyen tou nou te kapab di fiti enjenyè. Pa kont, tout sa yon enjenyè ka fè, mwen ka fè l. Konprann? Tout sa yon enjenyè ka fè, mwen ka fè l. Si yon enjenyè pa la, mwen ka travay. Paske Ayiti manke sa. Paske si yon enjenyè pa Ayiti, pa egzanp, ap fè yon kay, si l pa prezan, kay la p ap, moun, y ap oblije kanpe. Non, mwen menm, non, enjenyè ap nik mwen parèt, li ban m, li di, men plan kay ou, Kado. Konprann? Nikman, ka gen kèk bagay ke m gen dwa bezwen enjenyè avan ke m met men sou yo. Men m sipoze pa nan tann enjenyè pou m travay. Konprann? M sipoze pa nan tann enjenyè pou m travay. Konprann? Se sa k fè ke m pral moutre nou ki teknik ki rele konstriksyon an. Ki sa l ye? Ki kote l ka mennen w? Paske konstriksyon an anpil. Konprann konstriksyon an anpil, li gen anpil bagay ladan l. Mwen menm mwen se jeneral la. Se sa m te etidye. Ou jwenn nan jeneral la, ou jwenn seramik, ou jwenn ferayè, ou jwenn plomèl, elektrisite, ou jwenn kofray, tout moun, tout bagay sa ou jwenn tout ladan l. Konprann sa m vle di w la? Mwen menm mwen se yon mayèt A a Z. Konprann? Ki vle di pa gen sa k nan konstriksyon an m pa kapab fè. Se sa k fè ke m kreye yon chanèl YouTube pou m ede anpil ti jèn ayisyen. Menm si ke m pa ba w yon diplòm, men pa kont ou ka gen yon tonton ki bòs, papa w ka bòs, li ba w kenbe ti wèl la. Men gen anpil lòd nan konstriksyon fò w konnen. Gen yon pil ti kalkil, yon pil ti bagay ou bezwen konnen kòman pou kalkile yo. Papa w gen dwa ba w ti wèl la, li pa ka di, pitit mwen, men kòman w dwe kalkile sa, si w gen yon, si w bezwen yon chanm kay sa pou w mete seramik, men kòman w dwe kalkile. Papa w pa ka esplike w sa, l ap nikman di w mete seramik. Konprann? Mwen menm mwen pral esplike w kòman ke ou menm ou ka kalkile l. Si mèt kay la parèt li di w men m bezwen mete seramik nan kay sa wi, w ap nikman pran santimèt ou. Lè w fin pran santimèt ou, ou mezire, konprann? Ou di mèt kay la m bezwen tan mèt seramik, kounye a li menm ki pral konn ki tip de seramik l ap vin avè pote ba ou, ou konprann? Avèk pou anvan w travay, ou konprann? Apre tou ou bezwen kalkile tou ki kantite materyo w ap bezwen pou travay ak seramik sa tou. Èske papa w pral gen tan pou l esplike w sa? Non. Se sa k fè ke mwen menm mwen kreye chanèl YouTube sa, kote ke m gen pwojè a. Pwojè a m genyen l, men se pa pou di yon pwojè ki te la deja. Se m gen pwojè a ke ki kapab itil ou. Pa neglije. Abòne chanèl la, ka pral itil ou demen. Lè w ap fè kòb la, w p ap di, ah, gade ti jèn sa ki te ban m yon ti ide sou konstriksyon an. M ta ba l, m ta ba l 100 dola sa wi. Konprann? Non, se labank ou pral mete l. Konprann? Non, mwen menm mwen pa gade sou sa. Konprann? Paske mwen menm mwen depanse pou sa. Konprann? Mwen depanse pou sa. M depanse pou sa. Ti sa w wè a la m depanse anpil pou li anvan m arive genyen l. Se pa 1, 2 toumant m pa jwenn anvan ou wè m gen sa. Sendomeng paske nou konnen lè w ap ou gen fanmi Ayiti, w ap travay, pou w ap peye lekòl, pou w ap peye kay, ou konprann? Sa vrèman di anpil. Jiskaske mwen menm mwen peye, m aprann. Bon, plis tou, kote chanèl sa tou, m pral ede anpil jèn ayisyen kote ke nou kapab kreye yon kont Facebook. Majorite moun ayisyen, majorite ayisyen kapab kreye yon kont Facebook. Majorite tou pa kapab. Konprann? Kounye a ou pa pral bezwen pou w ap di silteplè kreye paj Facebook sa pou mwen. Silteplè kreye paj Gmail sa pou mwen. Konprann? W ap nikman wè, w ap swiv pwosesis ke m ba ou yo, epi ou fè yo. Ou konprann? Kisa w ap bezwen? E pa anyen, e pa yon goud w ap bezwen. W ap bezwen yon goud pou sa. Nikman se tèt ou ap fè travay, w ap gade pandan se tan sa m ap fè a. Konprann? Ki ka itil ou. Paske ou ka kreye yon kont Facebook la, telefòn ou pèdi ou pa ka rekipere kont lan. Ou konprann? Sa k fè w pa ka rekipere kont lan paske ou pa t byen kreye l. Ou nikman mete yon nimewo telefòn, ou konprann, ou met modpas. Enben si nimewo telefòn sa oubyen telefòn sa vin pèdi a tout sim nan, ou pa jwenn sim sa, kisa ou pral fè? Ou pral oblije al kreye yon lòt kont Facebook nan menm stil la. Men ou ka itilize menm kont lan. Konprann? Ou ka itilize menm kont ou a ke ou genyen an. Se sa k fè ke m vin ansanm avèk ti videyo sa ka pral itil ou anpil. Ou wè konbyen bagay m gen pou m moutre nou sou sa? Sou sèl ti chanèl sa. Konprann? M ap pale de konstriksyon, m ap pale kòman ou ka kreye paj Facebook ou, kòman ou ka kreye yon kont Facebook. Kòman tou ou ka kreye yon kont Gmail, konprann? Epi tou kòman tou ou kapab sere videyo w, sere foto w, kontak ou, kòman ou ka, e m te kapab di w pou si yon moun ta pran telefòn ou, Ou pa jwenn telefòn sa ankò, fò w konn kòman pou w rekipere kontak ou genyen yo. Fò w pa pral nan tèt cho, m bezwen entèl mesye, m pa gen nimewo l, m bezwen pale a papa m, yo vòlè telefòn mwen, m pa gen nimewo papa m, men depi w te konnen annikman w ap achte yon lòt telefòn, tap, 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 tap. Tout kontak moute. Konprann? Tout kontak moute. E pa anyen ou pral peye pou sa. Sèlman w ap abòne avèk chanèl mwen an. Lè w fin abòne avèk chanèl mwen an, premye grenn videyo a, premye moun ki gade l la, li kòmante m. Bondye ap beni w epi tou map gon sipriz pou ou. Konprann? Mwen envite w pa fè neglijans. Pa di a chanèl li a poko gen yon grenn videyo map gade l non, pa di sa. Ou gen dwa wè yon lòt chanèl gen anpil lòt bagay kap fè w griyen dan w. Majorite ayisyen se sa yo plis kwè, se ri tout lasent jounen. Non, ou bezwen pou tèt la. Konprann? Ou bezwen pou tèt la tou si w rive yon peyi yon lòt kote. Pou w ka konn anpil de bagay. Vrèman ou ka Ayiti, men lè w rive yon lòt kote, ou wè yon lòt moun ap fè l, ou menm w ap di a m ka fè sa. Si w achte yon telefòn, m ka kreye kont Facebook mwen. Ou pa pral nan sipliye vwazen an. E, zanmi m silteplè, fè sa pou mwen. Zanmi an gen dwa di m pa kapab non pou kounye a, m okipe, m ap pale. Men depi w konnen annik ou pap, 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 pap avèk telefòn ou, ou fè sa w ap fè an. Konprann? Mwen espere ou eseye konprann ki bi ki fè m fè videyo a. E ou pral w ap kouri al abòne avèk videyo sa, avèk chanèl sa. Epi tou, m byen si w ap like mwen. Epi m byen si tou w ap pataje. Pa fè egoyis non. Konprann? Pa fè egoyis. Se ti jèn ayisyen parèy ou. Kado ki te ansanm avèk nou. M byen si nan semèn sa a k ap antre a, m ap vin avèk yon videyo kote ou ka kreye kont Facebook ou san tèt grate. Konprann? Epi tou m ap montre w kòman ou ka fè anpil de bagay. Ou chanje zòn la, a m chanje zòn nan tou. Ou tou chanje adrès ou yon fwa. Paske ou gen dwa gen moun ki gen kont Ayiti an la, li ka rive li nan peyi blan, li pa konn kòman non pou l ta vire kont lan. Konprann? Li pa konn kòman non pou l ta vire GPS la, pou l ta jwenn kote li ye aktyèlman an. Li pa kapab, li pa konn kòman tou pou l chanje, si l gen yon nimewo entènasyonal pou l chanje. W ap wè majorite Ayisyen al sou paj Facebook yo. W ap wè moun nan Miami oubyen li gran kote wi, al sou paj Facebook li, w ap wè nimewo Ayiti anba nimewo. Anba nan paramèt li, al swiv paramèt li byen pou wè. Swiv enfòmasyon de li menm byen pou wè sou paj li an, w ap wè kisa yo di w, w ap wè tout kontak li. Konprann? M pral montre w kòman w ka fè tout bagay sa yo k ap itil ou. M swete w eseye konprann mwen. Pase yon bòn fen joune. E ou menm tou, si w anvi yon videyo m fè pou ou, w ap esplike m oubyen w ap ekri m epi m ap vin avè l pou ou. Oke? Mèsi.